Kòman nou ye cheri m yo? Welcome back jodi a pou yon lòt videyo. Jodi a guys nou pral fè yon peti dejene ansanm. Nan videyo sa n ap wè plizyè fason mwen manje ze. Ok, nou konn sa, ze bon pou sante, anpil pwoteyin. Ya guys, so m ap fè 5 grenn ze maten an epi m ap mete sitwon. Nou konnen se ayisyen nou ye, nou pa ka fè ze san sitwon. Ok, la mwen kòmanse pa kase ze m yo pou m kapab mete nan bòl la. E m te pran tan pou m di mèsi avèk ou menm ki deja abòne nan fanmi an. E m ap di ou menm ki potko abòne, sa w ap tann pou fè sa. E lè ke w fin abòne, pa bliye pou aktive ti klòch lan. La m ap mete yon ti pwav avèk yon ti poud oregano, yon ti sèl, epi byen si sitwon an guys. Epi apre sa mes amours, n ap bat li, paske mwen pa renmen lè m tout bagay yo ansanm nan, dèfwa li konn fè yon ti boul. Mwen leve jodi a, mwen di mwen pral fè yon peti dejene nan stil, waw, men ti kwen sa mwen renmen l twòp, ok, mwen renmen ti kwen sa twòp. Si w poko abòne avèk lòt chèn mwen an ki se Leisha François, ale fè sa, n ap jwenn logo chanèl la pa anlè tèt chanèl sa guys, ok. La mwen pral prepare yon ti wafle pou pitit mwen an, se konsa li rele l, se konsa, ok. Li renmen l, m ap mete fig, m ap mete myèl, esans, lèt, avwàn entegral, integral, pèdon. E ou kapab mete kantite avwàn ou vle. Mwen, mwen prepare tout bagay mwen avan, men si w ap fè l, pa blende l mete la, ok? Jis nik blende l pou tou fè l. M ap mete yon bout fig paske mwen pral mete myèl la. Myèl sa m gen an li deja fè anpil sik. E pa mwen menm ki t achte myèl sa. Lè m achte myèl yo pa fè sik koz mwen konn ki myèl pou m achte. Mwen mete lèt lan. Ou kapab mete poud kannèl, sa pral depann de ou menm. Poud esans, ay, pèdon, esans lan se opsyonèl epi w ap blende l guys. Maten an m di m pral fè yon manje maten nan fòm otèl. Men sanble otèl pa m nan se yon otèl yon etwal. Ok, so mwen renmen fè de sa, you know, konsa. Mwen mete plizyè bagay sou tab la pou tout moun manje sa yo renmen. Gen dwa nan maten m te vle manje yon pòm, epi ti pitit mwen gen dwa di l te vle manje yon lòt bagay, e lòt moun ka di m vle manje yon lòt bagay. Mwen renmen, an mòd moun yo ap sèvi an fòm gran nèg. Ok guys, mwen te gen melon, men se pa toutan, ok, nou te gen melon an ki te la kèk jou sa nou pa t janm manje, m di a, ban m mete yon ti bagay sou tab la maten an. Men avan sa, m te di m pral fè yon ji melon, melon avèk tomat, non, melon ansanm avèk sitwon, pèdon guys. La mwen ap prepare fwi yo, epi ya byen si mwen menm mwen renmen manje pepino avèk kawòt, paske mwen malad e doktè rekòmande m fò m manje anpil legim, anpil salad. E mwen gentan abitye ansanm avèk yo. Ok, m abitye avèk yo. Sa vle di, menm ke depi m konn grangou la, nou pran grenn kawòt mwen manje. Nou konn bagay sa yo bon pou sante nou. Epi m ap mete yon ti flanbwez pou pitit mwen an, koz se fwi prefere l. La m ap mete yon ti zanmann. Ok, nou konn sa zanmann bon anpil, e doktè rekòmande pou manje fwi sèk sa yo. Ok, la mwen deja fini, m pa fè pil dizay, pil enteresan, pil sesi, pil sela. Kounye a mwen pral fè ji. Byen si, m kapab di nan semèn nan si gen 7 jou, nou ka pase 2 jou nou pa bwè ji zoranj, men li p ap plis, ok? Nou bwè ji zoranj, m mèt di prèske chak jou. Ok, chak jou. M pral fè ji pou m kapab bwè. Kon w wè, si w konn al nan otèl, w ap konprann. Mwen gen miksè sa nou wè an la, guys. Si m pa sou nenpòt 3. Chak sa ke m achte, kòmsi ou ka nik mete zoranj lan sou li epi ou pa menm bezwen vire l, l ap vire pou kont li. Yo ban m pwoblèm epi m te deside di a, m p ap achte ankò non, si m ap achte, m ap achte yon lòt ki de moda, men pa sa. Epi m deside kenbe sa, epi m jis vire l, menm jan nou konn wè ti bagay plastik nou te gen lontan Ayiti, lè w ap fè ti ji, ok, m panse moun ki se ayisyen w ap konn sa, ok, yon ti bagay plastik ou konn pire zoranj, pire sitwon. La m ap pire yo, mes amours, zoranj sa yo te gen bon kou dlo, malgre yo pa t gwo. Ya. Epi apre sa, mes amours, nou pral fè lòt preparasyon. Mwen pral fè yon tosino. Nou souvan manje tosino, pa nou, paske mwen menm mwen pa renmen l. Men sa, li pa vrèman gen anpil sèl. Malka sa, li pa gen twòp, twòp, twòp. twòp, twòp, twòp sèl. Tankou dèfwa ou konn al nan otèl, guys, w ap manje yon tocino, ooh, li tèlman sale. M pa fè li nan air fryer an, paske lè mwen fè l ladan li soti twò sèk. Mwen se bliye m konn bliye yo, brèf, m prefere fè l nan fòm sa. Kounye a nou pral fè ze a. Youn nan fason mwen renmen manje ze. Depi lè m ap gade seri koreyen yo, guys, so m konn wè y ap manje ti bagay sa konsa. E gon lòt jan ankò yo konn fè ze a, m ap pale pou nou nan lòt videyo. M di, fò m fè l, m renmen l konsa. M ap mete kèk fèy epina. M konn mete blokoli, kòmsi m bouyi blokoli a, oubyen ou mete yon lòt vejetab sou li. Bon, m deside mete sa. Ou ka mete keso tou. Sa pral depann de ou menm. Kounye a, guys, m te kouvri l pou anlè a kapab kuit tou. Epi pa avèk gwo dife. Yon ti dife ki trè, trè, trè dou. Kounye a, m ap woule l pou m ba li fòm m ap bezwen an. Si w gen yon prelon ki ankò, ki pa twò laj, l ap mye paske l ap vin ba w, kòmsi l ap vin pi gwo. Fòm nan l ap vin pi gwo, ok? Tank li piti, l ap vin pi pwès, mwen vle di. La a, li deja prèske bon, m ap peze l pou ti ma ze. Nou konnen nou menm Ayisyen, nou pa vrèman renmen manje ze, kòmsi moun ap wè ze a k ap koule, alò pa tout Ayisyen k renmen sa. Pifò Ayisyen pa renmen sa. W ap manje yon ze pou ze a ap kouri. La a, mwen kouvri ze a pou l fin ok. Epi m pral fè ti bagay lan pou pitit lan. Wè, la li vin pwès. Men si m te tou fè l, li pa t ap pwès. Depi ke m te nik mete l, li t ap nik kouri pran fòm e prelon an. Ok? Men mwen deside pa fè l gwo, m ap fè ti peze l pou l pa twò epè. Ok? Li vrèman, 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 vrèman bon. Ou ka fè l avèk farin frans oubyen avwàn nòmal. Men mwen menm, mwen fè l avèk avwàn entegral lan ki ankò mye pou nou. Ya, epi mwen fè sèlman 2 koz se pou li sèlman m t ap fè, mwen menm mwen pa t ap manje. Ok, sou tab lan, chak moun gon bagay yo renmen, chak moun gon bagay y ap manje. Tocino a pa pou mwen. Ok, chak moun gon bagay yo renmen. La mwen pral koupe ze an, se premye fason mwen konn fè ze. M ap koupe l, lè w fin koupe l guys, so sa w konte mete anndan l ap parèt pa deyò. Ou ka mete fèy e janbon sou li. Depann de ou menm, de sa ke w genyen pou jou a. Nou wè, se vrèman bon guys. Mete li nan asyèt la epi men lòt fason ankò mwen konn fè. Ya, m konn jis fè omlèt la. Men nou wè, toujou manje salad chak jou guys. Toujou sa pou Alisha epi nou wè, sa yon lòt fason ankò fè ze a mete anndan pen, blablabla. So, ya, prèske chak jou nou manje ze. Yes! Mwen fè sèlman 2 pou li guys epi men rezilta final la. Sa w kòmante tab lan, se pa mwen menm ki te ranje l, se ti fi m nan ki te ranje l. N ap wè kòmsi gen bagay yo mal ranje. Sof ke plat ki gen ze avèk fwi an, m te mete sou tab lan koz yo te vrèman lou. E vwala. Di m sa nou panse mes amours. Pa bliye pou nou kòmante, pa bliye pou nou share. E pa bliye pou nou voye yon zanmi nou nan fanmi an guys. Nou gade pou nou wè. E l trè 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 gou avèk palito m ap manje tankou se China m ye. Men kòman m te fè l pou li mes amours. Mwen mete yon ti fig, yon ti framboise sa, epi m simen chokola sou li. Epi li renmen l konsa. M pa t mete myèl paske myèl mwen gen an li fè sik, jan ke m te deja di nou avan. Epi vwala, se trè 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 bon. Trè bon. W ap renmen l. Si w poko janm eseye l, al eseye l. Fè l avèk farin frans oubyen avwàn nan sta ke ou menm ou renmen mes amours. Pa bliye abòne avèk tout lòt chèn mwen ki se Leisha François, Facebook, TikTok, IG, menm non an Leisha François. Nan fen videyo sa nan yon lòt videyo nou kapab nik moute sou li pou n al enjoy nou epi n ap tou abòne avèk lòt chèn mwen mes amours. So, bye bye, à la prochaine!